De moun sa yo renmen. Depi yo rankontre, yo toujou gen yon sijè y ap debat. Yo toujou gen ti afeksyon y ap bay youn lòt. Fè ti souri bay lòt. Pase ti men nan babin. Se toujou konsa. Vwala di de ti pijon. Sipoze pwoteje w. Ebyen ok cheri, m konnen w toujou pwoteje m, m ap vini cheri. Si w gon fanm konsa nan men w, se tou nòmal pou w jalou, pou w kirye, pou w konn si pa gen lòt matcho ki bezwen rive sou li. Baby m ap tann ou nan otèl antyè a, chanm 8. Misye antanke pi grenn 5 li fè repons, ok m ap vini papi. Li entelijan, l ap met kontwòl. Lè ti manmi sa wè mesaj la, li sou men l. Cheri, jodi dimanch, m ap vini pran w manman. Ebyen ok bebe, pa mize, ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou cheri. Li di w l al wè manman l. L al wè manman l. Kounye a genlè manman l abite nan otèl. Facebook, Instagram, YouTube Michel Stanley Haiti. Mwen pandan m rete se wè m wè nèg debake sou mwen. Yow, e pa fòt mwen, e renmen m renmen fanm nan konsa k mete m nan eta sa. On vakabon ki ekri m menn ki di l nan otèl, m pa konn ki otèl, pandan sou la, eskize m tande menn. Ok, sa sèlman m ka di w lapèn on gason kon tout gason. E paske m se on nèg ki saj, ki kalm, ki fè m pran sa nan men w. E pa tout nèg k ap pran nan men w non. Jenòm nan sot kote l sòti pou l vin twouble lapè piblik. M te nan meditasyon m. Ban m esplike nou kòman m te kòmanse. Ti fanm sa lè m te rankontre avè l li di m li gen mari. M di l pa gen pwoblèm m konn kòman m ap jere tout bagay. Li di oke. M di bebe, mwen menm ansanm avè w nou gen kòd nou, nou gen dal bagay ki sipoze lye nou. Lè se avè w m ap ekri, m ap konnen, lè se yon lòt moun, m sipoze okouran tou. M pral manje w san kite rès. J'ai l'impression e pa ou ki te fè m repons lan. Pa ban m manti non. Misye fè repons epi l siprime mesaj la. Ou konn prensip mwen ansanm avè w. Depi m ekri ou sipoze met 3 ti pwen anvan. Pou n ka konnen si se avèk youn lòt n ap ekri, anvan nou voye mesaj la nou mete 3 ti pwen. W ap wè anvan baby an m met 3 ti pwen. Lè moun nan fè m repons li pa mete l. M vin jwenn mesaj la san 3 ti pwen. Konbyen tan li pran w pou w sot lakay ou pou w vin la? 10 minit. 10 minit? Si m byen konprann ou pran 10 minit pou w vin la. Nou poko gen 3 minit ansanm. Si se vre se pa ou ki fè m repons lan, e pa ou menm paske nou gon kòd, se li menm li antisipe. J'ai l'impression ke l gentan deplase pandan m ap pale ansanm avè w la. Li vini, m kenbe kalm mwen, m fè kòmsi m pa konn anyen. Tèt li cho, li tonbe chache fanm li an patou. Fè kòlè, mache anpil, fè gwo san kraze brize, anyen ou pa jwenn. Puis on se calme, on se calme, on se tait. Mawozo a mande m ekskiz epi l vire do l ale. Se kounye a m pral ba w plezi. Malgre li wè yo t ap chache l, li di se kounye a l pral ban m plezi. Lè moun nan pa vle w, pa fè maji, pa fè anyen. Pliye bagaj, vire do w ale. Mesaj à la nation.